nou ye? Kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Bondye vivan an. E se chanèl pa w la ki antre lakay ou, chanèl Sekrè Verite a. Chanèl Sekrè Verite a ki antre lakay ou. Pa bliye nou genyen plizyè semèn ke n ap pale sou de konsènan de montaj. E sitou e montaj e enèji. E nou te pale de plizyè eleman ke de baz nou bezwen. Men avan ke mwen kontinye, pa bliye mwen te di mwen gen yon motè, mwen gen pou m fè. Ok. Sa se motè m nan m pral fè la. M pral fè montaj eleman m nan la. E mwen deja genyen sa mwen pral fè montaj eleman an. Montaj fil la deja fèt. M pral fè montaj eleman an la. Mwen gentan mete 2 eleman. Men la, men youn la. Men li men eleman. Èske nou wè? Eleman. Wè. Sa se eleman. E pou nou kapab fè montaj sa, e pa bliye, nou bezwen itilize eleman. Men, e ou menm ki ta renmen konn plis esplikasyon, ale swiv videyo avan yo. Al swiv videyo avan yo w ap wè ke ki diferans fason nou te di ke ou kapab fè montaj sa yo. Men avan ke mwen kòmanse, ban m salye ou menm ki deja fè pati fanmi sa e ki deja abòne. E ke Bondye kapab kontinye beni w, ke Bondye kapab kontinye gade w. E pa janm sispann bay yon like, kòmante, epi pataje. E se sèl fason ou ka ede travay la. Paske mwen menm m deja gen konesans la, mwen vini, mwen vin pote konesans lan ba nou. Mwen menm m te envesti anpil pou m te kapab genyen l. E men nou menm m pote l ba nou, nou pa bezwen ban m lajan, men kanmenm si nou pataje, si nou like, si nou kòmante, si nou abòne, n ap ede m nan sans sa, ok? E men kote m pral fè montaj leman m nan. Pa bliye mwen te pale nou, leman an genyen 2 pozisyon. 2 pozisyon. E nan lang pòtigè a yo di pôle Norte, pôle Sul. E ki se e pati nò e pati sid. E nan bon sans kreyòl la nou ta kapab di l. Sa vle di, nou ta kapab di, leman piske li gen 2 pati, e li gen yon pati pou repouse, sa vle di, lè w pran 2 leman yo, e gen de fas ou mete l, youn p ap vle rankontre avèk lòt, youn ap repouse lòt. Ou menm ki gen leman, ou ta kapab fè eseye fè reyaksyon sa. Gen de fas ou mete l, leman an, youn ap repouse lòt, youn, yo p ap janm vle rankontre. Men gen yon lòt fas, lè w vini pou rankontre yo, krap, yo atache. Yo atache, sa vle di, gen yon pati ki repouse, gen yon pati ki rale. Enben, se menm jan montaj la. Pou nou kapab fè montaj nou an, e, pa egzanp, lè n ap pozisyone eleman an, nou pa ka pozisyone l nenpòt fason. Pa egzanp, mwen, w ap wè ki kote mwen fè espas tou sa yo. Men, sa se yon eleman mwen mete la. Sa vle di, si eleman sa m mete la a, li se yon eleman, kèlkeswa lòt eleman m vin pran, m vin mete li repouse, enben eleman ki pral anfas li a la tou. Men lòt eleman la, li dwe eleman ki repouse tou. Men si sa m mete a la, li se yon eleman ki atire oubyen ki rale, enben lòt eleman sa ke m ap mete anfas li a la, li dwe rale tou. Paske premye bagay ou bezwen konnen, e lè w ap fè montaj eleman, ou bezwen fè l, n ta kapab di, an 4 pwent. Tankou jan w wè m fè tou sa nan montaj la, paske pou kapab fè montaj la, fòk ou travay sa. W ap wè m fè 4 tou. Men, yo tout se 2 sa yo fas pou fas, lòt 2 sa yo fas pou fas. Kounye a la, si m mete premye 2 eleman yo, yo atire, lòt 2 eleman m pral mete yo, yo sipoze repouse. Wè? Lè m pozisyone, pa egzanp, lè m di mwen mete 2 eleman ki fas pou fas, m ta di w 2 eleman sa yo, sa se yon eleman, lòt sa se yon eleman, yo toulede sipoze nan bay menm reyaksyon. Si sa repouse, sa dwe repouse. Si sa rale, sa dwe rale, paske yo fas pou fas. Lòt 2 eleman m pral mete konsa, bon, m ta kapab, si m ta kapab fè l konsa, konsa, konsa. Ok, lòt 2 eleman sa yo m pral mete fas pou fas la, ki se youn konsa, lòt la konsa, ebyen, yo sipoze bay menm reyaksyon tou. Si 2 premye m te mete yo te rale, lòt 2 sa yo m pral mete a, li sipoze repouse. M pa konn si nou konprann. Sa vle di yon moun ki pa ta byen sezi, ki pa ta byen konprann, ou kapab ekri nou nan kòmantè. Ou kapab ekri nou nan kòmantè, jis pou nou menm, n ap reponn ou. Paske sa n ap fè a, nou konnen l byen. Nou konnen l byen. E n ap kòmanse fè montaj eleman ansanm avèk ou jodi a, atravè motè sa a. Men, m panse nan lòt videyo, m ap pote finalite motè a, epi ki travay li bay. Paske, e pou eleman kapab resoti kouran nan fil la, fòk gen youn rantre, fòk gen youn resòti. Rantre, sòti, rantre, sòti, rantre, sòti, rantre, sòti. Sa vle di youn repouse, youn rale, youn repouse, youn rale, youn repouse, youn rale, youn repouse, youn rale. E konsa, se sa k fè ou wè, e gen reyaksyon kouran ki sòt, ki repwodui atravè motè yo. Bon, byen ke mwen genyen plizyè jou m ap fè travay sa a, gen kèk moun ki kòmante, men m panse ta gen tou gen plis moun toujou pou kòmante e poze kesyon. E pou moun m wè ki gade travay la, men e yo pa abòne. M envite w fè sa. Paske se sèl fason ou kapab ankouraje travay la. Ok? Se sèl fason. E pa bliye ou menm ki wè travay la, se yon bon travay li ye. Ankouraje nou. Abòne, pataje, like, kòmante. Tout sa ap ede nou. Si ou renmen travay la. Ok, nou pral kontinye avèk montaj nou. E sa se eleman nou gen la. Sa se eleman nou achte. Sa se nou. Tout sa eleman. Ok. Kounye a nou pral kontinye avèk montaj nou an. Pa bliye m te di nou si 2. Men pou kapab idantifye, paske ou pa ka idantifye l konsa. Pou kapab idantifye 2 sa yo, apre pou kapab mete 2 lòt leman yo, fòk ou gon lòt, fòk ou pran yon leman pou ap teste. Pa egzanp, sa a, li repouse. La tou, li repouse. Men, talè. Men li. Sa a, li repouse. Li repouse. E la tou, repouse. Li repouse. Li pa vle kole. Kounye a, lòt eleman sa m pral pozisyone la, li dwe atire. Ok, nou pral wè ansanm. Men, eleman m pral mete la. Men lè m fin mete l konsa, m pa kite l konsa. M pral mete yon ti kòl ladan l pou kenbe. Men kòl m ap mete a, se pa yon kòl k ap kenbe l pou yon bon tan. Ok. Se pa yon kòl k ap kenbe pou yon bon tan. Men se jis pou m kapab montre w e travay la. Ok. Nou prale. Ok, sa di atire, la repouse. Ok. Nou prale toujou. Nou pral pozisyone lòt leman. Lòt leman ki te la, nou pral pozisyone l. Paske fòk ou fè plasman pou mete leman. Si w pa fè plasman pou mete leman, l ap difisil pou fè montaj leman. Èske nou wè mezanmi? Tout sa yo bay menm reyaksyon. Sa sipoze vire. Sa se reyaksyon. Mezanmi pa neglije poze kesyon. Si tout fwa nou gon bagay nou pa konprann, mwen ap reponn nou nan kòmantè. Sa vle di se 4 leman sa yo nou sipoze pozisyone avan. Men, sa se youn, sa se 2, sa se 3, e sa fè 4. Sa fè 4. Ok? Sa fè 4. Kounye a, èske se fini? Non. Kounye a la, sa se tout leman m plase anba. Men, sa se tout leman mwen plase anba. Men anlè sa, mwen pral bezwen mete chak leman yo anlè. Kounye a, m pral plase leman anlè. Èske m pral poze eleman an kòt a kòt? Non. W ap wè, m men yon eleman la, mwen fè yon tou la. Sa vle di li dwe antre de eleman sa a avèk sa, sa dwe omilye yo tou de. Èske nou wè? La gen de eleman, men youn la, men youn la. E yo mete youn nan mitan la. Sa k nan mitan la, li dwe di bay diferans antre de eleman sa yo. Èske nou la? Li dwe bay diferans antre de eleman sa yo. E se yon bagay ki te trè senp, trè senp, men se bon atansyon pou nou mete. Ok? E mezanmi pa neglije kòmante si nou renmen travay la. Pataje l, like. E ou menm k ap gade, poukisa w pa abòne? Si w renmen travay la, e m konnen w renmen travay la. Abòne! Abòne se sèl fason w ka ede travay la wi. Ok? Paske mwen renmen nou tout. E mwen menm m vle pou m bay konesans sa avèk kominote ayisyèn nan. Ok? M panse ke E pou videyo a pa twò long, n ap pote rès montaj la nan yon lòt videyo. E pi, m kwè ke aprè n ap pote reyaksyon ke l pwodui. E pa bliye mwen gentan montre nou plizyè montaj deja. E nou wè ki reyaksyon. E gen kouran ki sòti pou limen tout bagay. Ok. E mwen swete ke Bondye beni nou. An nou rete la. Kontinye ankouraje travay la. Kontinye gade nou. Kontinye pataje pou nou. Kontinye like. E kontinye abòne avèk nou. Paske ou fè yon pati de yon bon fanmi. Ok. Pa bliye, ou menm ki poko konn non sa, se frè w Guerboul Jean. E ou menm ki ta vle e konnen plis e atravè travay sa, pa bliye n ap kite yon lyen pou ou. E n ap kite yon nimewo telefòn nou pou ou. E ou menm tou, ki ta renmen konnen sekrè kòman pou w kapab fè biznis sou entènèt la, n ap kite yon lyen pou ou. Dakò? E ke Bondye beni nou. Se se la nou rete. Mèsi a la pwochèn.